Mezanmi ann gade ansanm kote nou pran nan kidnapin nan peyi a. Men machin blan sa ap soti men pikòp gri sand sa wè k pase la vit tete a e li k pral kidnape pikòp sa w wè k kanpe bò baryè lan. Se menm mòd operatwa kidnapin ki fèt bò Radyo Tele Ginen an madi 26 jiyè 2022 a. W ap gade machin sa k ap rantre la a, moto sa dèyè l, li posib pou youn nan yo oubyen toulède se antèn pikòp ki sot pase a k pral kidnape pikòp gri sa w wè k kanpe bò baryè kote Terios la sot soti a. Men pikòp la ap avanse la, nèg yo kanpe devan li, klap, n ap gade ansanm avèk mwen, men yo desann, gen plizyè gason ladan, wè moun kòmanse kouri, pikòp blanch lan gentan lage pye l li menm, pou l pa viktim. N ap gade la, nèg sa li menm la, li ap kouri, madanm sa ap kouri, nèg sa ap kouri li menm a manch long li nan men l. W ap gade nèg yo, yo sanble nèg ki gen fòmasyon. Jan nou ap gade la, nèg yo okipe enpas la, sandout yo gen antèn anndan, antèn deyò. Gade, chofè a pa t konnen, yo panse tout nèg an pozisyon, men misye kouri la, wè l frape. Sandout li di misye, nou poko nòmal. W ap gade misye jan misye kanpe, l brake anba. Li la, y ap pale, misye brake anlè. Kounye a la, machin nan pral deplase. Machin dèyè a pa tente, nèg yo ladan li. N ap poze tèt nou kesyon, èske pa genyen patwouy lapolis ki te ka kwaze a nèg sa yo sou wout? Mezanmi, si n pa leve kanpe, nou tout ap peri isit.